Pa bliye, Addiction Media se web media pa w. Bal, gala, wedding, party, first communion, funeral, conference. We live it. Schedule us now. 7 8 6 7 0 7 7 0 0 9. Addiction Media. Ah, ben, se 21 novanm. Hein? Definitivman, album nan ap sòti 21 novanm. 21 novanm. 21 novanm, sa vle di si w lage dat konsa, ou pare nèt. 21 novanm a midi pil. Oh, midi, Gracia. Kòman midi a? Gwo solèy cho, wi. Kèlkeswa sa k pase a nan peyi a, kèlkeswa sa k genyen an, kèlkeswa sa k ap pase a, a midi. Midi pil. Ban mwen di nou ke gen plizyè ti kesyon ke moun yo poze mwen. Moun yo poze m plizyè kesyon sou kesyon de rezon ki fè ke album Mass Konpa pa sòti 21 novanm. Plizyè kesyon ap poze. E pa bliye nan emisyon sa, se nou menm ki te break news lan. Nou te break news lan nan Le Duc Live. Album Mass Konpa t ap sòti 21 novanm 2022 a midi. Nou te gen Gracia Delva isit lan ki te pale. Alò, ban m di nou yon bagay. Mwen menm sa k fè m pa genyen anpil zanmi. M pa gen anpil. Si m kontwole sou dwèt mwen de, twa, m pa kwè l plis. M pa kwè l plis. Lè m di zanmi an, zanmi. On nèg kòmsi something happen, m ka rele nèg lan, nou ka pale de tout et de rien. Men, patnè, m pa gen anpil patnè. Ankò mwen de patnè ke kantite zanmi ke m gen. Paske, ou konn poukisa m pa gen anpil patnè? Mwens ou gen patnè, plis ou ka fokis sou rèv ou ak pwojè w. Alò m pral ba nou yon anekdòt. Mwen ki pa t souvan, mwen pa t trè renmen gen zanmi. Lè m di pa gen zanmi, m ka pale avèk anpil moun, men m pa gen, kòmsi zanmi, zanmi, zanmi. Paske depi m piti m aprann ke ou ka toujou gen yon bon patnè, yon baz, yon bon zanmi, men ou pa ka chaje zanmi. E yon bon zanmi se pa yon moun k ap fè w plezi nan tout betiz w ap fè. Yon bon zanmi, yon bon patnè, se yon nèg lè w voye vant ou la, li fè w ranmase l. Lè w fè sa k pa bon an, li mete w devan fèt akonpli a, li di w sa a pa bon. Lè w fè sa ki bon an, li ankouraje w ladan l. Yon bon zanmi se pa yon moun ki la ki pou plè w. Moun sa w ap rele bon zanmi an, se yon votou li ye. Se yon pwofitè. Se yon rena. Se yon flè a sezon. Paske moun sa a, k ap eseye fè w depanse lajan, k ap eseye ba w bèl pawòl pou l montre w ou byen kanpe, sa w ap fè a bon, e si w nan yon sitiyasyon nèg la di w fonse pandansetan nèg la ta sipoze kalme w. Moun sa a lè w nan yon bon pwoblèm, li p ap la pou ou paske li pral di m te wè sa pou misye. E pa pòz frekan li t ap pran, m te wè sa pou li. Ebyen se sa k fè, lè w ap fè chwa de zanmi, triye sou le volet, triye, byen triye, pou kapab konnen ke zanmi w ap fè a se yon moun, menm jan ou konte sou li, li kapab konte sou ou. Si 2 zè di maten ou gen yon pwoblèm, li ka leve pou ou, menm jan ou menm ou dwe leve pou li. Si l gen yon pwoblèm, li ka rele w, li ka konfye avè w. E m ba n garanti timoun li pa ka plis ke 2. A la rigueur menm youn, li ta sipoze yon sèl. Paske pa gen anpil moun k ap konprann oubyen k ap senpati avè w, Lè w nan yon sitiyasyon e ke pou l ta rale zòrèy ou, okontrè l ap montre w kòm yon gwo nèg. Fò w gen yon patnè, lè w fè yon betiz pou l di w, yo, ou fè yon betiz. Ranmase sa. Fò w gen yon patnè, lè w di yon bagay ki mal pou l di w, ah, brother, sa pa bon non. Vale l. Fò w gen yon patnè lè w nan lapenn tou, ki kapab rekonfòte w menm jan ou menm ou kapab fè l. Se yon bagay vice versa la sipoze. Men padesi tou m vle n konnen yon bagay tou. Ou wè gen de pwojè ou gen nan lavi w. Gen de pwojè ou gen nan lavi w. Gen de gwo pwojè ou vle reyalize nan lavi w. Tande byen sa m pral di a. Men madanm ou, ke w renmen anpil, ou pa eksplike l. Gen de bagay ki nan tèt ou, ou mete l sou papye, ou pako ka reyalize l, ou pako ka fè premye pa yo, ou pa eksplike sa a ankenn moun. E mwen sa m ap di nou la, mwen fè erè sa a deja, pandan plizyè fwa. Lè sa a m te piti, m te timoun. Men lè m grandi, m vin fini pa reyalize ke gen de pwojè w gen, gen de bèl pwojè w gen, gen de gwo pwojè ke w gen, ou pa eksplike moun li until ke ou fè premye pa a, ou wè fezabilite pwojè a. Kounye a, si gen yon moun ki vle anbake ladan l, si w pa santi vrèman ke l ka leze menm lè w eksplike yon moun li oubyen menm lè w eksplike madanm ou, la, ou ka eksplike moun li, ou ka envite moun ladan l. Men gen de pwojè ou gen ladan l, ou gen nan tèt ou, se ou k pou lanse l poukò w e pa eksplike sa ankenn moun. Paske gen de moun k ap ri avè w tout lasent jounen, moun sa yo ap devye w, moun sa yo ap detounen w. Pran sa m ap di nou an kòm yon bon konsèy, paske mwen menm m p ap janm vin la pou m ba nou move konsèy. Donk, ban m retounen sou Mass Konpa. Gracia se yon nèg ki gen anpil eksperyans, e m renmen sa nan misye. Men misye se yon nèg ki enpilsif anpil tou. Misye se yon nèg ki p ap kite spotlight lan sou ou sèlman antanke atis. Gen yon sitiyasyon l ap rive, l ap pran spotlight lan li menm, l ap al chèche l. E l ap fè tout sa l konnen pou l retire l sou ou, pou l mete l sou li. Lè misye fini pa reyalize ke bon li pral fè yon dènye albòm, li p ap fè albòm ankò paske l ap tou pran retrèt li, enben misye tou anonse sòti albòm nan. E m te gen plezi poze misye yon grenn kesyon. M te di misye èske w si ke albòm nan ap sòti nan dat sa a? Paske otomatikman ou bay dat, sa vle di albòm nan pare. Misye te reponn mwen afirmatif. Men, men, kòm misye se yon nèg ki entelijan anpil, e m si nou dwe konprann ke lefèt ke misye te di albòm nan ap sòti 21 novanm, e pa paske l pa t konnen ke li posib ke albòm nan pa ta sòti 21 novanm. Se pa paske l pa t konnen ke li posib ke albòm nan pa ta ka sòti 21 novanm. Men misye fè sa pou 2 rezon. Misye fè sa paske li bezwen lespri moun yo pare pou albòm li pral sòti an. Sa vle di li tou prepare lespri w ke ou paske ou pa gen yon dènye albòm li pral sòti avèk Gracia. Men dezyèmman, misye bezwen teste teren an. Li bezwen teste angouman moun yo. Èske si Gracia avèk Mass Konpa ap sòti yon dènye albòm, ke moun yo pral anvi tande l oubyen moun yo pral anvi achte l? Donk misye teste teren an. Misye teste angouman moun yo. Misye teste atant fanatik yo pa rapò a albòm nan. The Last. Donk sa, se yon chwa entelijan. Men, pa eksperyans, misye konnen ke yon albòm ki pral sòti, ki pral koenside avèk yon koup di mond, ki se la pasyon mondyal. Misye pa t ap gen ankenn rezon sou latè, ankenn, lè m di ankenn rezon, ankenn rezon sou latè pou l ta fè yon mistake konsa pou l sòti yon albòm konsa. Nan lè sa. Paske l konnen koup di mond la ap anglouti, koup di mond lan ap bwè, koup di mond la ap bwaye, koup di mond la ap turn off, koup di mond la ap fèmen albòm sa. Paske moun yo se pa albòm y ap tann nan moman an. Se Messi y ap tann, se Cristiano y ap tann, se Ronaldinho y ap tann. Kòman yo rele jwè ki sot fè double a la nan Brezil la? Se misye y ap tann. Donk, lè misye fini pa reyalize ke si l soti albòm nan, albòm nan ap sibi tout sò sa yo, e pou w vin fè relans albòm nan, se pral yon travay ankò pi difisil, paske lefèt ke yon bagay rabi nan men w, li pral difisil anpil, ou pral fè anpil efò pou, m te kab di, ravive bagay la. Enben, misye di tèt li, enben, oke, pa gen pwoblèm. Misye retrakte. E pandan misye retrakte an, li tou fè yon lòt kalkil pou 21 desanm kounye a. Oke? Donk, m espere 21 desanm nan, se li k ap bon an. M espere 21 desanm nan, se li k ap bon an. Men, misye fè chwa entelijan pou l pa sòti albòm nan 21 novanm, paske sòti yon albòm 21 novanm ki koyenside avèk yon koup di mond de yon mwa, kote ke moun yo ap tann Brezil, Ajantin, Lafrans, moun yo ap ret tann Lalmay, enben, yon albòm konsa pral pase kòm une lettre à la poste. Ok? Donk, bravo Gracia. Men, ban m bat yon bravo ankò tou pou Mass Konpa, ki trè prezan sou rezo sosyo yo, ces jours-ci. Alò, m ap di nou ke se Mass Konpa ki sèlman fè sa konsa. Lè m di sèlman, m pran angajman, m pran responsablite. Mass Konpa se sèl djaz ki fè sa konsa. San repi, non-stop, san kanpe, tout jan, tout lè. Si on moun ou bezwen yo wè w nan dènye tan sa yo, fè challenge sou on mizik Mass Konpa. Tag Mass Konpa. Mass Konpa poste tout. E se une très bonne chose pou Mass Konpa. N ap reyalize ke Mass Konpa, jodi an, ou te mèt te di Gracia jodi a nan yon emisyon, ou pa bezwen di anyen ankò. Ou te mèt di Gracia jodi a nan yon emisyon, ou pa bezwen di anyen ankò, Mass Konpa ap poste l. Tande byen sa m di nou, wi. Ou te mèt te di Gracia sèlman nan yon emisyon, ou pa bezwen di anyen ankò. Mass Konpa ap poste l. E se byen. Kounye a, misye pran atansyon tout moun yo paske depi w ap pale de Mass Konpa, Mass Konpa poste l. E Mass Konpa gen anpil followers. Donk pou moun ki renmen view yo, pou moun ki adikte a view yo, sa ap bon pou yo. M pa konn si nou wè sa m ap di nou an non. C'est une bonne chose pour ceux qui adorent les views. Sa vle di moun ap wè yo. Donk sa, m ap di nou ke se sèl Mass Konpa ki fè l. E ankò yon lòt fwa, bravo Mass Konpa. Men anvan m ale, m t ap di yon bagay talè a nan entwodiksyon ti pale sa m ap fè sou Mass Konpa a. M t ap di nou ke lèzòm ipokrit anpil. Fò nou evite. E ipokrizi m ap pale nou an la, pa atann ke se moun deyò ki pral fè l avè nou non, majorite fwa. Majorite fwa, ipokrizi ou pral sibi de li an, se yon moun ki tou pre w, se yon moun ki avè w, se yon moun ki bò kote w, se yon moun ki nan sen w, ki pral ba w ipokrizi sa. Se sa k fè talè a m t ap di nou senp, ou pa oblije gen anpil zanmi. Paske Maserati pa gen anpil plas. Lamborghini pa gen anpil plas. Ferrari pa gen anpil plas. Tout gwo machin de marque yo pa gen anpil plas. Donk ce n'est pas la quantité, c'est la qualité. Et la qualité, c'est ce qui devrait primer dans votre vie aujourd'hui par rapport à ce que vous voulez réaliser. Donk pa plenyen paske gon moun ou t ap ret tann ki pou ba w love. Bay tèt ou love jodi a. Boom peta, nou wè kiyès li ye. Le Duc, Addiction Media. Pwoblèm nan peyi a, Le Duc pran tout rezo sosyal la pou li nèt, al sipòte l. Pra!